Bon, bòn vwayaj Izo, bòn vwayaj Ti Lapli, bòn vwayaj Lanmò 100 jou, bòn vwayaj Bougòy, bòn vwayaj Krisla, bòn vwayaj Ti Lapli, pou yon fwa ankò, bòn vwayaj Vitelòm, bon travay pou mesye Kenya yo, bon travay lapolis. Bon travay lapolis, bon travay mesye Kenya yo, epi bòn vwayaj pou mesye Viv Ansanm yo. Bòn vwayaj mesye Babekyou! Enben, sa m kapab di w, Lisifè beni nou mesye. Bondye beni pou mesye, ti mesye Kenya yo, Bondye beni lapolis, Lisifè beni nou mesye Viv Ansanm yo. Bòn vwayaj. M ale. Semèn sa a sèlman m ap swiv, m p ap pale anpil non, m ap swiv kòman bagay yo ap frape sèlman epi that's it. Nou pa bezwen antre nan pale anpil nan dosye sa a nan moman sa a. Se bòn vwayaj sèlman m ap swete nou epi m ale. Chak grenn ki tonbe, m ap achte yon boutèy chanpay wi met la. Menm lè m pa bwè vwè mwen ap achte yon boutèy chanpay ki met la. Chak grenn ki tonbe depi m fè nouvèl li, m pran yon kou ladann. Atake m fin bwè boutèy chanpay la, atake tout grenn yo fin tonbe nèt paske nèg sa yo sitèlman bay pwoblèm.